Byenvini nan Kiyès ki Towo, pi gwo cho telereyalite ki fèt isit ann Ayiti. Nan premye emisyon an, nou te prezante w 16 finalis nou yo ki te pase defi nan premye emisyon an. Jodi an, malerezman, gen 4 ladan yo ki ap rantre lakay yo. Nou gen 2 bèl defi pou nou jodi a. E nou gen 16 patisipan la a, se youn nan yo k ap soti chanpyon, k ap rantre lakay li avèk bèl òtikat sa ke Inauto Sports ap ofri. Si jisteman nan premye emisyon an pa t gen eliminasyon, jodi a nou pral antre nan eliminasyon. Men ann gade kòman patisipan nou yo te leve 2 defi ke n te pwopoze yo nan premye emisyon an. Nou gen 16 patisipan ki pare pou y al leve premye defi yo. Emisyon aswè a se yon emisyon preparatwa li ye. Li pral ban nou yon avangou de kisa k pral pase nan semèn k ap vini yo. Premye defi a rele mete l sou pye. Jan l pral pase, nou gen 12 tant. Nou gen 16 finalis, sa vle di 4 moun nan yo p ap jwenn tant. 4 moun sa yo, yo menm, y ap pran gou eliminasyon an. Men, definitivman. Kòm se yon emisyon dechofman. Egzakteman, nou di pa gen eliminasyon nan emisyon sa a. Tant yo epapiye nan zòn nan. Li senp, defi a trè senp. Se ale chèche youn nan 12 tant yo epi mete l sou pye. Premye moun ki fini an, l ap gen yon avantaj sou premye defi ke n ap fè nan dezyèm emisyon an. Premye defi a fini e se yon patisipan ki soti Mirbalè, Mirbalè ki te bay towo a ane pase. Se Frednol ki genyen l, konpliman Frednol, bon bagay. Men malerezman genyen 4 mesye dam sa yo, Fredna, Sanoura, Hans avèk Waking ki yo menm pa rive te gentan jwenn tant pou yo te kapab monte. Si se pa t yon emisyon echofman, mesye dam sa yo ta prale lakay yo. Men Frednol li menm, piske se li menm ki genyen premye defi a, l ap gen yon avantaj nan dezyèm emisyon an ke nou pral fè nan premye defi ke nou menm nou pral ba yo a. Konpliman ankò. Go! 2 defi ke n ap bay jodi a. Nou pare pou dezyèm defi a. Ganyan dezyèm defi sa a, menm jan avèk Frednol, li menm tou li pral gen yon avantaj sou lòt yo nan dezyèm emisyon kote k pral gen eliminasyon. Enben, patisipan nou yo genyen 2 chwa. Yo dwe vin limen yon dife la, piske de tout fason, li pral fè frèt aswè a, epi byen se yon fason pou nou kapab tou eklere kan ke nou genyen la, piske li pral fè nwa. Yo gen 2 chwa. Yo kapab ale nan fò a, al pran dife, vin tounen, vin limen kan an ki la. Oswa yo ka rantre nan abitasyon Lamòt la pou al chèche 2 bagay yo met ansanm pou yo ka limen pwòp dife yo. Nan 2 ti defi ke n te bay pou emisyon echofman an, se 2 patisipan ki soti Mirbalè ki genyen. Se Benel, se misye ki te chwazi kite isit la, monte nan fò la, al chèche dife a e vin limen l nan kan nou la. Pa bliye ou kapab viv tout sa k ap fèt nan Kiyès ki Towo, behind the scenes, bèl aksyon, bèl foto sou website nou an ki se kiyèskitowo a.com. Ou di mwens ou kapab ale like paj nou sou Facebook, Towo Ayiti, oubyen swiv nou sou Twitter, @TowoAyiti, e w ap sètènman wè foto mwen menm avèk Flo ki ap chill lè n p ap travay. Semèn pase nou te gen Frednol avèk Benel ki te gen 2 defi ke n te prezante yo. Sa k fè sa, kounye a, nou te ba yo yon avantaj 15 segonn sou lòt yo nan defi sa yo ke nou pral prezante kounye a. Defi sa senp, se yon defi ki rele sove nan prizon. Imajine nou ke nou se yon sòlda nan epòk ke fò a te fèt, ke yo akize malman de yon krim. Yo menote nou anndan yon sal. Nou pral genyen chans pou nou sove nan prizon an. Nou prale chèche kle menòt la, ouvri menòt la, epi soti pa fenèt ki bay sou abitasyon Lamòt la. Patisipan mwen yo, èske n pare? Wi, nou pare! E nou byen konprann sa nou fèk eksplike a? Wi! Enben, n ap tounen apre poz sa avèk Kiyès ki Towo. Avèk towo sa mezanmi mwen santi mwen gen vi. Se li k banm fòs epi li ban mwen anpil enèji. Tout kote Ayiti, y ape mande pou li. Towo sa bay sèvis, towo sa s on bon zanmi. Towo! Towo, bwason enèjizan. Towo! Towo, bwason enèjizan. Nan moman sa n ap pale a la, pa gen ni de ni twa veyikil touteren sou mache a. Gen yon sèl, e se Arctic 4, le tout-terrain le plus confortable d'Haïti. À bord d'un véhicule robuste et puissant, le meilleur de sa classe, muni d'une technologie dernier cri et d'un système de carrosserie électronique, vous pouvez partir à l'aventure. Wi! Veyikil touteren Arctic 4 la rapid kon jet, ajil kon chat, e son motè a, wa! Sispansyon Arctic 4 la endepandan, chòk pa egziste. Sa vle di plis konfò. Menm jan ou wè kèlkeswa jan w lage chat la, l ap tonbe sou kat pat, touteren ki pi stab la se Arctic 4. Arctic 4, le nouveau synonyme d'aventure. Arctic 4, distribué exclusivement en Haïti par la Inoto SA.